Shalom! Mwen salye nou Israël, e ti kout videyo sa nou pral gade la, se pou m ka prezante nou de nouvo materyèl ke nou kapab itilize pou nou fè live stream. Avan tou n ap gade kamera sa, yo rele li Mevo Start, konpayi li se Logitech for Creators. Donk Mevo Start. Epi nou gen sa ki pral jwe wòl yon trepye, yon mini trepye, ki son MT16. Donk nou pral itilize yo rapidman la pou nou ka montre kòman pou nou konekte yo. Donk, men kòman trepye a ye. Se konsa nou mete l deyò. Dakò Israël, epi nou pral ouvri li pou nou kapab ajiste li. Li vini tou avèk 2 vis nou kapab mete nan tèt li, omwen pou nou fikse kamera ke nou gen. Donk, anndan bwat trepye a, men 2 zouti nou jwenn n ap kapab ajiste sou tèt trepye a, e la kamera pral gen pou l vise. E m pral gen pou ouvri trepye a pou nou, pou montre nou kòman li fonksyone, ok. Trepye sa a, nou kapab di se nan menm fòm avèk yon parapli li ouvri. Lè w gade pa anba li, tout sa ki la yo, annik ouvri, ou ouvri sa, ou ouvri sa, epi ou mete trepye a kanpe. Ou ouvri l konplètman. Donk, men trepye a. Si se konsa ou pral chita sou yon tab, kamera pral sou tèt li la. Nou wè fòm nan. E piske trepye nou M16 nan li deja ouvri, nou prale nan kamera a ki se Mevo Start la pou nou ouvri l pou nou kapab ajiste li ansanm avèk trepye a. Rapidman, ann fè sa. M pa kache di nou, Mevo Start sa, se yon kamera ke moun yo byen, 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 byen pran swen pou yo mete nan sa pou nou. Men Mevo Start la. Mevo Start, Mevo Start, Mevo Start. Pa dèyè li la, e la bouton power a ye. Depi w peze l la, 4 ti pwen sa yo ap limen. Lè m fin ajiste l, m ap montre nou la se yon tou pou dyak. E la ankò, lè m di dyak la, yon dyak pa egzanp ou gen mikwo, ou ka mete l la. E la ankò, se pou konekte yon USB-C. Menm chajè nou itilize pou nou mete dèyè Samsung yo, S22, sa ki avanse yo. Epi la se pou yon SD card. Malerezman, e pa tout moun ki pral itilize SD card paske live stream y ap gen pou yo fè avèk sa, epi y ap kontwole li atravè yon smartphone, yon Android, ou ankò iPhone yo, oubyen ou itilize yon tablèt. Donk, men kamera, se Mevo kamera, Logitech, e la se pati nou pral gen pou nou vise, pou nou ajiste l sou tèt trepye a. N ap kontinye. An nou fon koudèy rapidman sou trepye a. Men trepye a, men kòman li ajiste ansanm avèk kamera Mevo a. M pa ko ouvri li. Ok. Epi apre sa, nou pral gade gen yon kab yo mete la tou. Si toutfwa nou vle chaje kamera a, si l gen chaj, sa va. Men l gen yon kab ki gen yon pye vrèman byen, yon pati USB. Epi pati USB-C a, l ap konekte pa dèyè kamera. Men USB, sa k rele USB-C a. USB-C, sa se yon chajè, ou mete l konsa l bon, mete l konsa l bon. Jan ou vire l, li bon. Dakò. E piske nou deja fin enstale li, ebyen n ap montre w kòman li ye. Donk se konsa, trepye M16 nan, ki trè sipòtab, li kapab pote kamera pa rapò a pwa li, epi men kamera. Mèsi anpil, m swete nou pataje, epi souskrib, like ti videyo sa, e konsa nou kapab aprann yon moun konnen kisa pou l achte, si l gen pou l fè live stream. E byento, n a ka fè videyo pou nou pale nou sou kèk software, kèk lojisyèl k ap bon pou nou menm ki gen pou fè live stream sou entènèt la. Non pa mwen se Scribe Baruch Ben Levi. Nou kapab jwenn mwen sou chanèl sa. Ciao.